Nou konn pèmèt ke si gon anons, si gon bagay ki enpòtan, nou pèmèt ke moun yo kapab jwenn enfòmasyon. Donk, m panse youn nan bagay ki esansyèl jodi a, n ap fè yon ti pale, men nou pral plis fokis nou sou mizik sa fèt sòti la, ki se Mwen Koube m Tou, ki sòti avan yè la, vandredi 12 out la la. Bon wi, vandredi 12 out la, nou pibliye mizik sa vandredi 12 out, se yon trè bèl kantik ke nou vrèman gen anviwon 3 mwa nou t ap prepare li. E yo se yon mizik ki sòti ak tout videyo li tou. Sa vle di ke m panse piblik la ap kapab vrèman savoure mizik la nan tout dimansyon li, paske nou konnen lè zòrèy ap tande l pa wè. Gen savoure ladann, men lè l wè a tou, se yon ti adisyonèl li ye kanmenm. Ya, amèn, amèn, amèn. Celine Datus, yon jèn ki fèt 97, si m pa twonpe m. Donk, pale nou yon ti pe de ou non, man. Kòman, depi nan fanmi an, ou konprann, fò nou gon ti enfòmasyon kanmenm de Celine. Hein? Bon, an gwo, m ka di Celigny, jan w sot di l, li fèt an out 97, 2 out 97. Bon anniversaire en retard, frère. Ah, merci beaucoup. Yeah, yeah, nou fèt 97, an out 97, m grandi nan fanmi kretyèn, papa m se pastè. Ah, ok. Answit, an 2018, nou kite Ayiti pou nou ale viv Ozetazini nan state Missouri, vil Kansas City. Epi n ap evre nan le ministère depi yon bon bout tan. E m ka di ke, bon, m panse ke gen nan nou ki tande mizik mwen deja, ou di mwens piblik la, e m patisipe nan plizyè lòt pwojè, pa egzanp, nan pwojè Ligue Evangeliste. Epi, nou gen kèk tan la tou n ap evre avèk mizik Chant d'Espérance yo, e answit, men kounye a la nou tonbe nan Mwen Koube m Tou, m ka di an gwo se sa. Yeah. An fèt, Celigny Datus se yon jèn selibatè, yon jèn marye, yon jèn papa? Bon, e Celigny Datus marye depi 2019, okontrè, e mèkredi an nou fete 3 zan de maryaj. Ah, felisitasyon. Merci beaucoup. 3 zan de maryaj, e answit, m son papa, papa yon bèl, yon bèl, bèl, bèl pitit fi, e ki pral fete 1 an tou nan kèlke jou. Sa vle di ke mwa dout la se mwa pa mwen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, yeah. Ok, Mwen Koube m Tou. Bon, jeneralman, anpil moun, tankou Steve Lotio la, Nathan, Pè Abraham, mwen menm tou, nou te kòmanse, m te kòmanse dabò dekouvri w nan mizik Chant d'Espérance yo. E bon, bon manti, yo anpil, yo anpil. Èske w konn konte konbyen mizik deja Chant d'Espérance la konn entèprete deja? Sou YouTube. Mwen pa ka, mwen poko pran le tan pou m konte konbyen mizik nan Chant d'Espérance la ke m chante deja. E men m konnen m chante anpil paske lè m gade nan YouTube, nan YouTube data mwen wè m gen anviwon 200 konbyen videyo. Of course, se pa 200 mizik Chant d'Espérance sèlman. Gen kèk mizik pa m pèsonèl mwen yo, gen kèk, e pa egzanp, live yo ke m fè tou, paske YouTube ap kontwole yo, data sa yo, men m panse ke li yon santèn kanmenm pou pi piti. Bon, pifò mizik ki popilè yo, m panse ke lè yon moun bezwen konnen yo, e lè yon moun bezwen tande yo, e youn nan bagay ke anpil moun apresye, se ke lè w ap chante mizik sa yo, se pa yon atis k ap chante avèk anpil varyasyon, donk tout moun ka chante avèk ou, tout moun ka aprann mizik la avèk ou. E nou wè sa tou sou YouTube la, kijan ke entèraksyon yo anpil e kijan ke views yo yo anpil tou. Anpil moun adore avèk entèpretasyon mizik ou yo. Bon wi, nou bay Bondye glwa pou sa, e lide menm se pito fè mizik sa yo, rechante mizik sa yo avèk yon koulè modèn, men le pli senp posib. Pou ke tout jenerasyon, an nou di, granmoun yo, antre gimè, pèsòn aje yo, yo kapab retwouve yo, paske anpil legliz pa chante ankò. Alo, alo? Wi, nou la, nou la, nou la, nou la, nou tande w 100%. 5 sur 5. Alo? Nou resevwa w 5 sur 5, Célinie. Ok, yeah, ok. M te gen enpresyon nou te dekonekte. Ok, yeah. Yeah, pou ke pèsòn aje yo kapab retwouve yo, e egalman jèn yo tou. Se sa k fè nou fè enstrimantasyon nou yon fason pou ke li un petit peu plus moderne ke, an nou di, vèsyon orijinal mizik yo, jan ke yo te ekri, paske mizik sa yo se dè im yo ye, an jeneral, nan Chant d'Espérance la. Ok. Mwen koube m tou. M panse ke youn nan bagay ki esansyèl ke mwen menm mwen wè nan mizik la, m te ka di ki se mesaj santral mizik sa, Pè Abraham Célinie, se ta si menm fòs lanati yo, menm zanj yo, yo menm ki anpil fwa ki pwisan, malgre tout pwisans yo, malgre tout jan yo ye, malgre ke anpil nan yo tou gen chwa, yo kapab, yo gen chwa, yo gen lib abit, men yo menm yo koube devan Dye, yo koube devan majeste li. E nou menm, ti nou menm, podyab nou, tou piti ke nou ye, e nou menm tou, nou menm nou koube nou tou devan majeste, devan Dye. Donk, pou mwen se mesaj esansyèl la. Èske ou gen yon bagay ou vle ajoute, Célinie? Bon, wi, e se egzakteman mesaj e mizik la pratikman. Rapidman, m ta kapab di, mizik Mwen Koube m Tou a, li enspire de de vèsè kle nou kapab di, se le psaume 103 verset 20, e ki di, Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa E sa se Psaume 103 verset 20, se youn nan vèsè ke mizik sa enspire, paske zanj yo, jan w sot di l la, yo vrèman pwisan, e yo se dè zèt ki sen. Malgre tout pwisans yo, yo pi fò ke lòm, men yo chwazi koube yo anba pwisans, anba majeste e Dieu le Créateur. E sa vle di ke nou menm tou nou dwe fè de mèm. E lòt vèsè ankò, se nan Marc chapitre 4 verset 41, ki di, Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres, Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? M santre sou vèsè 41, men nan tout, nan yon grann pati nan chapit sa, se listwa kote ke Jezi nan bak la avèk disip yo, epi van ap menase yo, tanpèt, eksetera, epi Jezi di, Van, tè-twa. E aprè Jezi fin di, Van, tè-twa, lamè kalme, van poze, eksetera, epi disip yo ap di antre yo, Waw, kiyès nonm sa ye, pou ke menm van avèk lanmè a obeyi avèk li? So, sa vle di ke si van avèk lanmè, zanj yo nan syèl la, e sesi se pa sèlman van ak lanmè, men se tout la kreyasyon, se tout limanite, linivè menm. Lòske nou di linivè, latè a avèk tout lòt planèt yo, yo koube yo anba le Senyè Jezi, yo koube yo anba majeste Bondye. Kidonk, mwen menm tou, ti mwen menm, m pa kapab fè non. So, nou koube nou byen ba. Se mesaj sa e ke nou te vle veyikile nan mizik la. E m panse ke se lesans menm de levanjil. M espere ke piblik la, odyans la ap beni atravè kantik sa. Célinie Datus, yon zanmi k ap fè pale de li depi kèlke jou sou rezo sosyo. E Célinie, nou vrèman, nou vrèman, men menm, alò, ah, bon, prezante m anvan, ou konn vwa sa deja, Célinie? Célinie, ou la? Kòman? Mwen la wi, m pa t tande w byen, m pa t tande w twò byen. Ok, ok, ok. Ou la, ou la, ou la? Wi, m tande, kounye a m tande w pi klè. Ok, trè byen, Célinie. Nou di w ke Célinie Datus, yon zanmi ki ap fè anpil, pale anpil sou rezo yo. Yon zanmi ki fè yon lòt bagay, ki prezante yon lòt bagay e ki, e sa l ap fè a, travay lan trè siyifikatif. Monchè, nou di w mèsi. E mwen menm mwen konn pran anpil yon ti tan e lajounen e sitou Leswa avan m dòmi, mwen adore e tande mizik ou yo anvan dèfwa nou priye. Monchè, mèsi anpil paske vrèman ou fè yon trè bon chwa e vrèman m panse ke travay sa li pap an ven. Kijan ou ye menm, kijan vi, paske m konnen ke ou pa lakay ou. Nòmalman lè nou di nou pa lakay nou, se ke Ayiti se si ke peyi an manke w e lè w ap tande kijan peyi an ye kounye a, nou konnen vrèman ke tout Ayisyen ki se Ayisyen dan lam e vrèman ki p ap janm bliye peyi nou paske nou mèt tande ke nou ale pou ensekirite, nou ale pou nou al etidye, nou ale pou nou fè yon lòt bagay paske lakay nou pa ofri nou anyen, men nou konnen ke lakay nou, lakay rete lakay, nou konnen lakay manke w. E kijan sa ye pou ou, kijan w tande nouvèl k ap pase Ayiti yo, kijan sa ye, kijan w pran nouvèl sa yo? Bon, e m ap kòmanse, m ap pran premye pati a, se, mwen, sa fè m plezi ke ou beni nan travay la e odyans lan tou beni, nou bay Bondye glwa pou sa. E dezyèm bagay la se te kòman m santi m vizavi de peyi a. Ou konnen antan k Ayisyen, anpil fwa nou toujou panse ke depi nou kite peyi a, vi nou ap amelyore, n ap santi nou better. E anpil fwa li konsa vrèman, lòske w rive nan lòt peyi, vi w vin amelyore, sitou o pwen de vi ekonomik, eksetera. Men, ou toujou genyen yon santiman dapatenans a peyi a, sitou lòske w kite Ayiti nan laj ke mwen menm mwen kite l a 20 tan, en, sa vle di ke m p ap, menm si m al viv Etazini, m p ap janm amerikanize m a 100 pou 100 paske m pa t pati a 2 zan oubyen a 1 an. Sa vle di ke ou toujou gen yon santiman dapatenans a peyi a, sa se 1. E dezyèmman, se bay pou mwen menm espesyalman k ap viv nan yon state vrèman k pa gen twòp Ayisyen, e n ap viv nan Kansas City, Missouri, se pa yon zòn vrèman ki tankou pa egzanp Florida eksetera. Sa vle di ke gen anpil mank, nou pa vrèman gen yon kominote ayisyen. Pa egzanp, menm pou m fè travay mizik mwen, anpil fwa mwen oblije kolabore avèk de mizisyen ki an Ayiti. E mèsi Bondye nou gen teknoloji a ki pèmèt nou fè sa de nos jours. Men si se pa t pou teknoloji a, nou ta pral vin tankou like yon one man show pou nou ap fòse tèt nou fè travay nou pou kont nou ki pa t ap fè sans pratikman. Men se toujou yon avèk anpil kè fè mal pou n ap pran tout move nouvèl peyi a ap divilge, ou konprann, e santi w yon ti jan jennen pou di w se yon Ayisyen, lè w rive w ap pale avèk kèk lòt zanmi etranje ki lòt nasyon. M panse ke anpil Ayisyen nan lòt peyi ap kapab, you know, relate to sa m ap di sa. Men sa m ap di la yo, yo kapab familyarize yo avèk sa m ap di an. Men, se peyi nou, n ap priye Bondye pou Bondye di kichòy pou peyi sa, epi yon jou kanmenm nou espere nou kap tounen revizitab nan peyi pa nou. Se priyè nou sa. Ebyen, Céline, monchè, se yon bon rèv. E nou menm ki an Ayiti la, se de espwa ke n ap viv, paske vrèman, bagay yo konplike. Bagay yo vrèman konplike. Monchè, vrèman, ou fè yon trè bèl mizik. Mwen koube m, mwen koube m tou. Se yon trè, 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 trè bèl mizik. E èske kouman distribisyon yo ye? Èske ou te voye l ba tout kote, tout radyo? Bon, nou distribiye mizik la bay le maximum radyo posib. Answit, mizik la li egalman disponib sou tout streaming platform yo, sou Spotify, everything, sou YouTube. Sa vle di ke sou moun nan kapab achte mizik la si li sipòte ministè la. Konsa tou li kapab al stream li la sou Spotify, li ka al tande l, al gade videyo a sou YouTube. Sa vle di ke mizik la li la pou tout pèp la pou n al beni avèk li. E m panse ke gen pwovizyon nan mizik la, anpil pwovizyon. E pèp la rete pou l al beni avèk mizik la. Ok, donk se Lini Datus sot pale avèk Pè Abraham, ki pou li menm ki toujou enkyè pou Ayisyen, sitou jèn kretyen k ap viv lwen peyi a e ki, kòm pwomotè, ta byen renmen wè Célinydatus on lè ann Ayiti sou sèn k ap adore avèk pèp ayisyen. Bon, e mwen, pèsonèlman, m konnen. Hello, m pa konn si n ap koute m byen non la. Non, nou la, n ap koute w, n ap koute w. M gen lenpresyon nou dekonekte. Non, nou la, nou pa dekonekte, nou la, nou an dirèk la. Nou koute w, n ap koute w 5 sou 5. Datus? Ok, ok, yeah. Yeah, mwen, bon, pou Célinie k ap viv Etazini, mwen s on moun ki jeneralman, mwen ale Ayiti un peu souvent, kontrèman avèk anpil lòt moun ki petèt kite Ayiti ki pa janm ale, men m toujou ale Ayiti minimòm 2 fwa pa ane, 2 fwa pa ane, sa vle di, paske m gen fanmi m k ap viv Ayiti toujou, sa vle di ke mwen p ap kapab janm kite Ayiti a 100 pou 100 e avèk fanmi m ki Ayiti toujou, sa vle di ke pou kesyon pwomotè, eksetera, mwen panse ke se yon kesyon de planifikasyon. Pa egzanp, videoklip la ki fèt la, se an Ayiti li fèt. Mwen antre Ayiti pou ke m te fè videoklip la, epi videoklip la fin shoot, epi nou fè li. Se te Life in Picture ki reyalize videoklip. Paske mwen, lè m gade videyo a, m tèlman wè moun ki dèyè do ke m konnen, m mande si tout moun sa yo gentan kite peyi a. M gade, m di, ok, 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 donk. Mwen te antre, m te vin shoot videyo a. Answit, apre sa, nou ale. Ok, trè byen. Ebyen, ban m pran yon ti tan rapidman pou m salye gran frè w, ki se yon kòlèg nou, yon zanmi nou depi trè lontan, depi anpil kèk ane, Bertholet Datus Vanderbourse. M byen di l? Ou degaje w, wi, Vanderbourse, ou degaje w. Vanderbourse Bertholet Datus ki pa janm lage nou, e m espere vrèman ke Bondye a kontinye beni li menm avèk fanmi li. Donk, 2 zè 51 minit, Datus, nou prale. E an nou di moun yo kèlke mesaj, kote y ap jwenn mizik la, ou fèk pale l talè a, sou YouTube, sou Spotify, e si yo vle ankouraje w vrèman pou yo achte mizik la, kibò vrèman yo kapab ale, e tou bay, m pa konnen, si w gon dènye mesaj ki enpòtan jodi a nan kad emisyon sa, pou w ka bay tout moun ki renmen Céline Datus yo. Bon wi, pratikman nenpòt you know, streaming platform ki egziste sou planèt tè a, depi w tape Mwen Koube M Tou Céline Datus, ou sipoze jwenn mizik sa disponib pou tande l epi achte l si w vle. Li up to piblik la. E answit, m panse ke, bon, mwen espere ke e mizik sa l ap fè chemen li nan lavi chak moun ka va tande li. Se swè pa m e pou mizik la. Answit, e sa mwen vle pèp la kenbe nan tèt li, se ke anpil fwa nou kapab panse ke nou pa dezobeyi avèk Bondye. M sonje m t ap pale sa dènyèman avèk yon lòt gran frè mwen, Jethro Datus, ki se yon co-writer nan mizik la, ki vrèman ede nou nan tèks mizik sa. Anpil fwa moun yo panse ke, pa egzanp, yo pa fè rebèl avèk Bondye paske yo pa viv petèt nan, entre guillemets, le péché ki anpil fwa nou pran le péché pou fònikasyon, eksetera. Men sepandan, nenpòt lè w peche, se wondonmen w, e wondonmen w fè. Sa vle di ke nou aple antanke kretyen a toujou koube nou anba le Senyè Jezi, anba majeste Bondye. Chak fwa w peche, se koube w pa koube w, se wondonmen w fè. Lè w timoun, manman w pale avè w, w ap bougonnen, ou fè wondonmen. Nou pa aple antanke kretyen a fè wondonmen, men nou aple a koube nou. Se mesaj sa m te vle pataje avèk nou. E mèsi anpil tout staff e radyo a. Mèsi Jonathan e ki te ba nou opòtinite mikwo pou nou te fè yon ti pale. Bondye beni nou. Mèsi, mèsi. Babay. Merci infiniment, merci, merci, merci beaucoup à Célini Datus. Si ou vle al koute mizik sa, w ap tape Célini, C-E-L-I-G-N-Y.